Bondye beni w. Amèn. E gen moun ki panse Satan ka ba yo defi. Satan pa ka ban nou defi. Ok? Satan pa ka ban nou defi. Ouvè gagann nou, Satan pa ka ban nou defi. Frape zago nou, Satan pa ka ban nou defi. E pi moun ki panse nou menm ki la, nou, Jezi pa peye pou nou. Jezi peye pou nou, nou pa dwe ankò. Ok? Nou pa dwe ankò. Nou pa dwe ankò? Pas. Ou dwe m ou poko peye m non pas. M dwe w, m poko peye w? Non. Jezi Bondye beni w. Fò ti balanse mwen. Ròno. Di Jezi m pa dwe ankò. Jezi m pa dwe ankò. Jezi peye pou mwen deja. Jezi peye pou mwen deja. M pa dwe ankò. M pa dwe ankò. Kisa w gen jenn gason? Ròno. Bon pas ou poko peye m non pas ou konsa Jezi peye pou. Fèmen don nan lasanble a. Lasanble a pa pou ou. Wap peye m wi, se gen lè ou pap preche pas paske fò peye m anvan. Kòman fè m pap peye w la? Ròno. Jezi peye, Jezi poko Ebyen, ou vin kraze lasanble a nan menm. Non, m pa vin kraze non. Bon m di w Jezi peye pou nou deja, nou pa dwe. 20 dola m dwe w ap tann pou m peye w. Non m tande wap di Jezi peye pas. Fò jan ma viv Jezi pa di konsa li peye pou. Fèmen gagann ou nan rasanble a, paske rasanble sa pa rasanble manman avèk papa w. Fèmen don nan rasanble nou. Kòm ou di Jezi peye M pa dwe. M pa dwe. M pa dwe. Jezi peye.